Menm jan w gen pwoblèm lan papa. Avèk mennaj ou a tou. Kwa m gen pwoblèm a mennaj mwen tou menn. Ah, jan m wè a la, genlè e frè a k ap byen pase la e. Ah, yo, misye di m e fleri l ap fleri lanmou frè m. Se sa li ye. Ah, ou konnen aprè soufrans se delivrans. Li te soufri anpil epi kounya se moman pou l rejwi lanmou l, ok. Enben, kounya la menm lan, jwèt pou nou. Ah, jwèt pou nou wi. Kouzen, m kontan wè w wi, kouzen, papa. Eh, m kontan wè w tou wi, kouzen. Men m ap priye pou ou, kouzen. Eh, pa gen pwoblèm non. M ap priye pou ou, a vle di pou tout bagay nan lòd, tande. Tout bagay ap regle. Priye pou mwen tou pou Chichi kite maledve, kouzen. Enben ok, kolòn. Ok. Gade lemond mesye. An! M rive nan yon faz la lemond wè m chanje an grenn 5 nèt. M chanje an grenn 5 nèt. M sipoze ba w tout may ki te ka egziste, tout manti ki te ka egziste nèt. Pou m gen fanm sa pou kò m. Malgre m te di w fanm lajan pa ka mete n dozado men la nou nan yon lòt faz la granmoun. M damou. Fanm nan bèl. Malgre m fè erè, m pale avè l mal, men se sa m santi. Kanmenm, m ap chache jwenn a Chichi. N ap regle sa kanmenm lemond. Yo! M chanje nèt baz. M mafya, m grenn 5, m tout bagay nèt. Waw, ou konn kote w pran la. Maylova, de jou an jou, bagay yo ap vin pi rèd. Kòman? Pase, tou dènyèman la m t ap pale ansanm avè w konsènan de mwen a Chichi. Yo, bagay yo vin pi grav kounye a Maylova. Tou dènyèman la, m ap pale ansanm avèk yon kouzen m, Lemond. Kounye a, Lemond di m l ap mennen mennaj li vin fè konesans avè m. Epi, m sot lakay mwen byen deside, epi m al tann Lemond. Lè m rive Maylova, se avèk Chichi m wè Lemond ap vini. Antanke mennaj li. Yo, Maylova, nan dènye moman sa yo, m pa konn kisa m fè. Malgre m kwaze ansanm avèk lemond, m vin tounen yon mafya, yon nèg k ap bay manti, m di lemond m pa rekonèt Chichi vre, se paske Chichi t ap joure moun nan lari. M ba l manti pou m di l ke m pa renmen ansanm avèk Chichi vre. Epoutan, Chichi se mennaj mwen. Kounye a se mennaj lemond tou. E m pa konn kisa m dwe fè nan ka sa. Malgre m kwaze avèk Chichi, m joure l, m pale mal ansanm avè l. Men sa pa anpeche ke m toujou renmen l Maylova. Lemond menn, sa w konnen k pase menn? M t ap fè 50 mil goud avan yè menn. Pi di a Lemond menn, m jwe 1.5 ekip la menn. Match la fini 1 0 menn. Nan 90 minit ekip la make yon gòl, yo retire li menn. Kyèt! FIFA genlè gen pwoblèm avè w menn. Oh! FIFA gen pwoblèm avè w monchè. M t ap bèl la wi menn. E pa sèl ou t ap bèl monchè e kouzen m wi, nou t ap bèl. Hee talè. A vle di Chichi ap itilize 2 moun alafwa? Ah men Chichi sa yon pa bon li yon ti pèvès li ye. Ah men kòm m te gentan byen renmen l, menm si w potko prezante m li, m te gentan byen renmen l pou sista men si e pou konsa, Chichi sa pap antre nan fanmi m non swa jamè. Ou pa ka lage l konsa Maylova. Kòman? Ou ta, m panse ou ta pral di m chache yon fason pou m jere sa. Pase si tout fwa li te renmen ansanm avèk lemond, m al pale ansanm avè l, li vin renmen ansanm avè m tou. Se paske lemond gen yon bagay li manke. Lemond gen dwa pa konble vid li yo. Oubyen tou, yo, m pa wè kisa m te ka di l. Antouka, m di w sa, ti pèvès sa pa rantre nan fanmi m, bagay sa yo. Pou dayè, ban m di w, sa w manke pou tankou la pou w ap pede fè chen nan pye Chichi sa konsa. A vle di e jwenn ou pa ka jwenn lòt? Chichi ap twonpe w kite Chichi pou yon lòt moun? Oh oh, men si kounya Chichi pral mete w anfas kounya. Ebyen antouka freo si w gen yon pwoblèm tou pa rele m. Pa rele m de se de bagay dosye Chichi w ap pale m, pa rele m de bagay sa ankò. Kounya w gentan fè san m gate la. W ap ah! Kote w pral ak ti pèvès sa? Ban m di w, erè a, jiskaprezan m pa fin byen detèmine kote l soti. Men, m santi erè a soti lakay mwen oubyen kay lemond tou pase si ou gen pou jwenn nan moman m t al pale ansanm avèk Chichi a e li te gentan renmen avèk lemond tout lide m di m se sa menm pase nan moman lè m te fèt kwaze ansanm avè l m t ap pale ansanm avè l li te di m li gon moun nan vi l men ofiramezi li te vin arive reponn mwen renmen li di m li kite a moun sa tandiske gen dwa se manti. Gen dwa se te toujou ansanm avèk lemond li te toujou renmen. M pap fin di, ou pa sipoze annik kouri lage l konsa di li pa bon, se yon pèvès. Men sa ka rive erè a sot bò kote mwen ak lemond tou. Si m te mete lemond alèz, m pa t nan manti avè l, m te di l gon ti fanm m ap pale ansanm avè l, m panse sa pa t ap rive jiske la. Apre sa menn. Ou pa wè opozan? Opozan? Wi m wè misye menn, sa k regle menn? Opozan pa di w anyen? E! Yon sèl bagay menn. M esplike w sa. Lestomak ou pa glise menn. A monchè opozan menn, dat w ap pale m afè w menn, ou janm tande m lage w nan lari menn. Tande, m ap di w sa menn. M ta swete w fè sa pou mwen kolòn. Fè sa pou patnè w. Pa kite lemond konn bagay sa. Ou konnen menn, m ap kenbe sa an sekrè menn. Pa kite lemond konn bagay sa. M jis ap jere sa. E m ap jis ba lemond on pawòl kenbe. On fason pou lemond pa janm konn si m renmen a fanm lan menn. Yo, pa kite pawòl sa tonbe nan bouch lemond non menn. Non, m wè misye nou toujou pale, misye pa di m anyen non. A ou pran tan menn. Non m pa pran tan monchè. Ou genlè gon bagay w ap kache menn. Non ki kache, kisa m ta gen pou m kache w menn? E pa kouzen m ou ye menn. Bon m wè w pran tan, m wè w pran tan pou ou gade m ou pran tan menn. Ou jis mande si l pa di m anyen. M te kwaze a misye, m ap gade m wè men misye pa di m anyen, sa k pase? Bon, men sa k pase frè? Antouka, mwen m pa ka di anyen nan bagay sa. M pa ka di anyen ladann paske m rete kwè si Chichi te gen mennaj, premye Chichi te di w li te gen mennaj, ou pa ta bezwen nan rive pi lwen ansanm a relasyon an. Li te di m li gen mennaj, men e mwen ki te pèsiste. Jiskaske l arive di m li kite a moun nan epi li vin renmen ansanm avè m. Oh, èd. Men, li genlè t ap viv nan manti ansanm avè m. Malgre li te di m li kite a moun nan, genlè pa t janm kite ansanm avè l vre. Tèt chaje. Humm. Antouka m wè w vle fou pou vye Chichi. Kòm m te deja deyò deja depi m maten, m antre anndan m al repoze m. Aprè sa si w bezwen m wa rele m. Ok sista. Dakò. Epi ou te toujou di nou se frè nou se kouzen nap viv ansanm sa ou gen 5 an renmen yon fi ou pa janm dim sa menm. M te gen pwojè a kouzen. M te gen pwojè a. Sa l ye la e kòmanse m kòmanse. M te kòmanse pa opozan anvan. Sa k pi rèd la frè, m ap mennen manzè al wè opozan menn, prezante a opozan patnè. Sa k pase? Ah, bagay yo grav. Sa k gen menn bagay grav? Kisa k gen? Ou konnen menn, kou manzè rive bò kot opozan, li lage menm, li kouri menn. Manzè fou ebyen? Li ka fou nan lari a tou? Si l tonbe kouri li fou. Sa k pi di a ankò, m kanpe m ap gad manzè k prale, e gade m gade m wè, m panse opozan pral pwoste avè m. Pwoste l pral pwoste avè m la vle di a kòmsi la konprann pou n te ka pale, e gade m gade m wè opozan li menm lan la pase ale tou li menm. Misye ka pa konprann sa k fèt la. M pa wè kisa m fè nan ka sa. M rive nan yon moman, konsyans mwen ap repwoche m. Mwen menm oparavan k t ap ba nèg yo bon konsèy men m te di nèg yo m p ap janm separe, anyen p ap separe nou. Men nan moman la, kanmenm la, lanmou ap met divizyon nan nou kanmenm paske verite pa konn kache. Yon bagay konsa. Lemond ap konnen l kanmenm malgre m ap ba l manti. Men lè lemond fin konn bagay sa, kòman l pral reyaji? E m p ap gen bouch pou m pale tou. M fè yon erè menn. Poukisa m pa t tou di lemond verite a? Konsa tou l te kapab mete tèt li an plas pou l te wè li gen erè. Si w gen 5 an renmen avèk yon fi, m se kouzen w, ou ta sipoze gentan di m sa. M panse l t ap tou konprann sa. Men kounye a la, m vin parèt koupab. Lè misye vin konn bagay sa a, m p ap gen padonab devan l menm. Shit! Lespri m boulvèse. kisa m te fè non. Men kanmenm. M ap jwe may mwen, dayè m gentan rele opozan deja. M ap jwe may mwen nenpòt fason pou m soti nan sitiyasyon sa ke m ye a. E m poko wè bay vag Chichi a non. M plis kwè nan konvenk lemond. Apre sa, lè w fin pale a Chichi, sa l di w? Bon, manzè te di m konsa menn, se yon marenn li ki mouri, marenn nan te nan oksijèn menn, depi anvan sa manzè te konn ap di m sa, marenn nan te malad. Bon, genlè pou sa, paske e sa l di m. E sa k fè l te kouri a? E sa l di m wi, e pou sa l kouri a wi. Ebyen, li, marenn li ka te lopital, se tèlman li ka alèz avè l epi li sezi bagay sa, epi l kouri lopital la menn. Bon, m pa tèlman kwè a 100 pou 100 non, men li di m sa, wè sa m di w, depi anvan sa tou, li te gentan ap di m sa, marenn li te nan oksijèn. Bon, m pa konnen menn. Ebyen, fò w kwè mennaj ou menn, e mennaj ou li ye, fò w kwè l si l di w yon bagay, fò w kwè l menn. Non, m padone manzè menn, paske m padone l menn. Ay, m renmen manzè anpil menn. M renmen manzè anpil menn. Apre sa, kòman w ap bouje a madanm ou la menn? Ah, ou konnen menn. A se moman e jwi m ap jwi kounya la menn. Tèlman m an kè kontan kounya la menn. Frè m pa, ou konnen pwochènman lè m te vin kote w la, m te jwenn ou anpil tristès. Kounya e kè kontan frè. Apre sa, tout moun anfòm menn? Ah, tout moun anfòm wi menn, tout moun anfòm. Bon, mwen menm la, m pa tèlman alèz a 100 pou 100 non menn. Pa di m e fanm nan k ap domine w konsa non. Ah, li domine m anpil menn. M pa wè manzè non menn. Chaje. An bon damou la. Sa plis ke damou. La menn, m pap tèlman ka rete pale avè w non menn. W ap gen ale la menn. Oh, m gen randevou a manzè monchè. M damou menn. Anben, n a pale menn. M damou, m damou menm jan avè w menn. Anben ok. Ok, pòte w byen menn. Ya. Wè de tenten mesye. Opozan vin mete m nan yon faz la kote m ap bay manti kounya menn. M vin tounen yon gwo mantè la menn. M oblije bay manti a, m pap ka nan sitiyasyon sa non menn pou m ap bay manti pou nèg la non. Fò m jwenn a tou de 2 nèg yo pou m eklèsi bagay la menn, paske m ap jwenn a tou le 2. Opozan di m li damou, misye di m li damou. Gad travay de kouzen mesye. Fò m jwenn a nèg yo. Yo, a ki la patnè? Poze men. Yo, m pa konn si m deranje w men, m pa rekonèt ou non men, m nan pase la jan enfòmasyon m vin mande w men. Pale non men, m ap tande w wi men. On patnè men ki voye m vin jwe yon bagay pou li la men. Ou pa rekonèt yon ti dam ki rele Chichi nan blòk la mwen men? Chichi? Wi. Nan zòn nan di w l abite? Wi, paske fè talè m sot pale a patnè avè patnè m lan, li di m nan zòn nan la menm li abite. Pandan m ap chache l lontan la wi, pandan m kwaze w la m jis vin mande w enfòmasyon, m pa konn si w konèt li bagay ou non. Se yon mennaj yon patnè m ki rele Opozan menn. Opozan? Wi. Li jis vin lege sa pou li. M ap chache l lontan, m ap chache l lontan la baz. Si w pa touble menn. Non menn. M pa touble. Yo di w nan blòk la rete menm? Wi. Paske m ap chache la nan blòk la menm yo voye m menn. Ban m montre w foto l menn. Li t ap enpòtan wi menn. Men li menn. Oh. Pa rekonèt manzè non menn. Bon ok menn. Kòm ou di ou pa rekonèt li menn, m ap fè yon rive pi ba menn. Men m ale. Mèsi baz. Tcheke sa menn. On lòt moun a ede w. Misye pa konnen m, m pa konn misye. An, e poutèt sa menm, Chichi te kouri an. Men opozan mesye, opozan grenn 5 anpil wi. Men Chichi pi mal. Chichi di m konsa, matant li mouri, bon lemond met granmoun sou ou, met gason sou ou. Kounya la pa gen dan griyen menm. Shit mesye. Bon, tèt mwen kòmanse ap evade la. M kòmanse pa nòmal la menm. Ban m antre lakay mwen. Ay bagay sa yo ap ban m pwoblèm. Ban m antre lakay mwen. Oh my God, I love this beat. Opozan, avwè menm ke w te joure m, ou te di m yon pakèt vye betiz, yon pakèt vye pwopo, sa p ap anpeche m renmen w opozan. Jodi a m vini m mande w eskiz. Ou konnen an palan de sa lè w t ap fèt koze ansanm avè m, mwen te di w ke m gen mennaj. Pou m te ka renmen avè w, mwen te vin di w ke m te gate renmen ansanm avè l. Pandansetan e pa t vre. Mwen te toujou ansanm avèk lemond.